Salut, salut, bonswa tout moun ki abone a chanèl mwen an, chanèl Bèltin pou mou an. Mwen di nou salut, sa fè kèk jou nou pa tande mwen pa live, mwen pa lage videyo koz m ap prepare yon nouvo feyton pou nou. Ret branche si nou poko branche chanèl la. E ke pwodui sa ke nou wè k ap pase la, se pwodui, se piki pou nou pran konprime pou covid 19 lan. Paske covid 19 lan tèlman ap fè dega la, anfen. An Ewop la, moun fèmen anndan kay. E an Amerik, Ozetazini, 1000 moun ap mouri pa jou. Sendomeng, kòm mwen poko janm wè Santo Domingo yo bay sòm moun ki mouri, yo toujou di gen, men mwen poko janm wè a zye m kantite moun ki mouri. Men sèlman mezanmi, silvouplè moun Ayiti m yo, mwen tande, mwen pran nouvèl lan, mwen pa konfime ke mwen tande maladi sa gen pou l antre Ayiti. Kòm m konnen nou menm Ayisyen nou toujou ap pran ti medikaman nou, pran ti remèd amè nou, toujou kontinye fè sa silvouplè pou nou evite e pwoblèm sa. Pwoteje sante nou mezanmi, silvouplè, se te ti videyo sa mwen pote pou nou. Mwen pote l pou nou pataje l ak zanmi nou, fanmi nou, tout moun nou konnen ki ka gade l, tout moun nou konnen ki gen posiblite pou wè l. Se te yon reyèl plezi pou m te avèk nou jodi an la. Babay, pran swen tèt nou mezanmi. Bye.